reflechi twòp. Non, pa fè sa. Ah, reflechi, reflechi, reflechi sou sa. Ah non, silvouplè, silvouplè. Wè, m pa vle gen okenn pwoblèm ansanm avèk madanm mwen. Ki pwoblèm ki pral genyen? Non, ah, relax sou sa, bebe. Kòman relax lan? Ah, ban m di w, eseye panse ansanm avèk sa. Katou gen vi pa l. Mwen gen vi pa m. Wi, men ou gen vi pa w, men ou pa oblije ansanm avè m. Wi avè w. Li fè vi l. Poukisa ansanm avè m? Paske avè w mwen. Non, mwen menm, ban m di w, mwen menm gentan ansanm avèk yon moun deja. Non, m pa dakò. M pap ka ansanm avèk yon lòt moun. Kòman w pap ka avè m? Ki se sè madanm mwen ankò. Ebyen, lè w bay Katou lajan nan men m li vini. Ah, bay sa vag, bay sa vag. Sa gen la? Cheri, cheri, cheri. Wa bebe. Sa gen la? M ale, nou kite nou. Chita, chita, chita. Anfèt, matla, se kounya m antre la, epi gon bagay m t ap pale ansanm avèk sè w la, se pa anyen grav. Sa l ap di la? Non, se pa anyen grav non, sè w, gen bagay, m t ap mande w kijan sa te ye, tousa, kijan pakou a te ye, sa sèlman wi. Pa bezwen enkyete w. M ta swete sa wi. Relax manman, relax. Relax, relax. Silteplè, mwen. Pa manyen. Èske w konnen, èske w konnen m ka kache w yon bagay? M pa ka kache w anyen. Se madanm mwen ki ti bagay konnen m ka toujou di w. Kòm depi m la toutalè, e sa k fè m ap fè w antre. Ann ale non. Non, cheri. Ou tou fatige, ou gentan fè m fache. Ah, relax, baby, please. Oh cheri, kijan w ye? Anfòm. Kòman w ye? Ah, ou konnen m la menm. Men aprè sa w fè m la. Kisa m fè w cheri? Mwen wè m ap pale a yon moun jis la di konsa. Ou t ap pale a moun? Wi, m t ap pale a yon moun. Sa vle di pa twa m t ap pale a moun. Ah! Ok. Ou ka fè yon ti chita silvouplè? M wè w yon ti jan fache menm. Non, m pa fache non. M jis pa kontan sa w fè m nan. Ya, m konnen w pa t ap kontan sa m te fè w la, se vre. Men, ou ka jis eskize m pou sa m te fè w la. Pou la premyè fwa m te wè w, wi, men sa pa t nan lide m pou m te fè yon bagay konsa. Non, m jis wè w t ap pale avè m, m pa ka aji konsa. Non, sa vle di, m panse w ka eskize m pou sa. Jis pa gen moun, pa gen moun ki pa padone wi. M panse w ka eseye fè sa mwen, ou ka eseye konprann mwen tou. Pa gen pwoblèm. An pasan, kijan w ye? Trè byen. Ou ka di m sa demwazèl sa ye pou ou? Jis mennaj mwen. Oh, mennaj ou? Hey! An Ayiti bagay sa pa fèt? Kòman sa? Kijan l fè mennaj ou a? Mennaj mwen. Ok, ban m di w yon bagay. Èske w santi w alèz menm tankou lè w ansanm avè l? Wi, m alèz. Yo, men moun pa kont chwa moun se vre, men m panse ke so, nan chemen sa m wè w ap fè a, li p ap bon pou ou. Yon bèl timoun tankou w, m pa ka kite w ap fè vye wout sa menm. Ki vye wout li ye? Sa w ap fè a la. Hey. Men ou kwè l vye wi. Èske w panse l bon tankou men pou w ap met bouch ou nan yon lòt, nan bouch yon lòt fi menm? Kijan w santi w menm? Sa k di w yon fi? Ou wè l sanble yon fi? E kaka. Hey! Non cheri, pa fè sa. Bondye pa renmen bagay sa yo menm. Bondye pa renmen? Non, Bondye pa vle bagay sa yo. Sa vle di, depi kilè w konsa? Sa k fè w konsa menm? Bonswa. Konsa w ka parèt di m bonswa. Ou manke lage m atè wi. Kòman sa bon? Sa vle di m annik di bonswa sa s on bagay? Non bonswa sa pa bon. Gad kòman yè swa n ap fridòdòy byen pwòp. N ap slowly. Enben e pa sa ki enpòtan, m gen dwa pase m pa M pa di w te pase lòt moun ki te pale nan telefòn nan. M te ka pase tèt dwat wi, m pa M pa konn nan kote a mennaj mwen mesye. Kiyès ki mennaj ou? Ou menm, m gentan renmen avè w lontan sa. Ou gen ou pa wè sa, m renmen avè w lontan. Fè m ri. Non, ou pa son bèl cheri. Bèl ti cheve. Bay cheve a pouse rapid, ba l manje mimi. Sa manje mimi pwodui met ladan l. Ay, fò ta met yon ti pwodui nan 2 a pou 2 a ka di konsa la. Sa vle di m pa bon pou sa? Mennaj mwen renmen m konsa wi. Mwen, oh, ou konnen m renmen w konsa deja, cheri, ou pa bezwen di mennaj ou. Se pa fòseman ou menm ki renmen m konsa, monchè. Ou pa konnen m gen mennaj, m pa di w sa. Hein? Sa w ap di la? M pa ase pou ou? Kòman si w pa ase pou mwen an? E di konsa w annik rete pou pran m nan men mennaj mwen? Ou renmen m, mwen renmen w, sa m bezwen ankò? M jis, depi lè m timoun, manman m pa t konn vle m jwe a ti gason, e a fi m te konn konn jwe, m pa t konn tankou wè gason nan vi m, se sa k koz sa, m jis leve ansanm avè l, nou jis vin renmen. Men m panse kounye a m la, m la pou ou, jis ou ka konsidere m tankou yon moun ki pwòch ou menm. L ap difisil. L ap difisil se vre, men pa gen anyen si m vle fè, si m vle fè a pwòp volonte m ki pa parèt fasil pou mwen. Se ou k di sa. Non, ou konnen m apresye w deja. Kijan m fè konn w apresye m? Pou fason m konn ap pale ansanm avè w yo. Oh, yon sèl fwa w wè moun nan? Men ou pa bliye m gen nimewo w, m toujou pale ansanm avè w. Hein? Depi m te gentan renmen w, ou renmen m nan ansanm, cheri. M tande bagay serye. Èske tout sa w t ap di m nan telefòn nan yo, ou te serye avè yo? Ke Bondye tande m. So, te di w ka ban m repons jodi a epi Si m ta kanpe jodi a pou m ta ba w repons, ou pa konnen nan blòf m t ap ye? Ok cheri, ou ka ban m repons lan la. Tout bagay fèt swa. Men si m ta ba w repons, se negatif li t ap ye. Kòman l fè l ap negatif la? Ou wè figi m make negatif? Oh. Non, w ap fè m fache cheri. Ou t ap fache, ou t ap fache pou ou, men pa pou mwen. Ou ta renmen m al fache avè w? Men pa sa, èske m bon e wè m poko wè ki pozisyon m pral pran pou m pral reponn ou wi, e m gen mennaj. Ah, ou kite ti kaka san savon. Ah, pa tenten ti gason ti tande. Dat m ansanm avè l. Ah, kounya e mwen wi cheri. Kounya e ou li ye. Wi, pa gen de a e mwen. Jis, repons mwen m te ka ba ou a e t ap non l t ap ye. Paske m pa konnen m pral gen kouraj pou m kite ansanm avèk mennaj mwen ansanm avè w. Kòman, ou wè m sanble a non? E pa ou k si se ou k sanble a non, men m pa wè mwen menm ki pral gen kouraj pou m kite l. W ap kite m ou kite l ankò. Poukisa pou m kite l la? M paske m ki bagay ki misye m ki wil. Kòman sa? M jis ap pale ankò? Anyen ankò? Wi, ti ledi a w te fè avan y ap ban m presyon an. Ki lè? Menm lè a. Lè manman w te mouri an. E sa w ta renmen? Lè manman m mouri? Bon, ou pa mouri dat sa? Yo, kanta pou ou sa w ap fè la? Fè bak dèyè, m ap jere w lakay. Fè bak. Pase isi! M di w m ap jere w lakay. Pa fè m di w kou non. Pa fè m di w. Gen pou tire m pwen, timoun m ye. Bon, eksplikasyon menm. Kisa ye? Sa w ap fè la avè l? Ou wè m kanpe, m ap pale ansanm avè l menm. M wè w kanpe, w ap pale ansanm avè l. Sa gen. Èske w ka di m, èske w ka di m sa w ye pou li ou menm? Pa t janm konn si e madanm mwen. Menm sèvant lakay li ou pa sanble non. E vre, sa w sanble ou menm? Ou wè ou m bay netwaye bouda chen yo mwen? Ou pa wè sa? Yo, ban m di w yon bagay, ou wè gen bagay ou pa fè tande. Jis ann ale cheri. Yo, kèt, men manzè ap nève m. Nève poukisa? M kòmanse santi m bouke avè w franchman. Wi, ou t al fè maji. Maji poukisa? Ou te genyen l! Ou poko gon janm ou gon fanm konsa nan men w? Sa l ye pou ou menm? Fanm mwen. Desen an pou m fè pou ou. Ou pa gen pwa pou sa. Desen an pou m fè pou ou. Ou wè fanm sa w ka genyen nan men w? Pa touche l. Hey! Lè m pa t la pou te touche l. M la kounya. Ou fè m sezi wi menn. Yo, pa fè sa ankò tande. Kite sa bebe. Desann men w. Poze cheri, poze, kite l, kite l, kite l. Cheri. Li pa ou tande w sezi. Kounya pou kiyès ou pot dèy sa la? Si m ap byen konprann, si w ap byen gade, nou menm jan. Se pawòl pa divin pa janm dwat vre non. Nou tou de pral anba tè jodi a. Si w pa poze w pou fanm sa w ap mouri. Baby pa met. Desann mwen non men. Pa met mwen nan figi. E non nou. Wè, poutèt manzè ki fè m pa, wè, ki fè m pa tape w la deja. Desann men w, desann men w, desann men w. Ba l sa vag. Sa w ap touche a, sa w ap touche a, manzè fè bay. Pa ban m kou nan lari an non. Ou wè m pa vle bat ou w ap fè strik. Desann men w epi. Oh oh. Ann ale baby. Yo di w pa fè sa ankò tande. Gen bagay ou pa fè tande. Yo, Tia, sa bon son non men, sa gen la? Yo di w gen bagay ou pa fè w ap vin di m koze. Oh. Ey, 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 mezanmi, mezanmi, oh, dekelize, oh, relax, oh. Yo, lage m, mezanmi, m te di l ankò, oh, lage m, papa, oh, lage m, lage m, papa. Tande, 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 men gason ye, men. Ey, talè, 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 sa k pase? Ban m, sa k pase, sa k pase? Yo, sa k pase, men? E gason ye, men, on ti parèy konsa, men, ou kite ap tape. Ou pa vin eseye sou ti parèy la, ou menm. Sa k pase, men? Bon, e gason parèy m yo. E pa pase w ap pase, men, pase pou ale. Men si, men, ok, bon, si nou de, ey, talè, talè, mezanmi, mezanmi. Si nou de pete je lòt la kounya la. Gyèt, men. On pèsekisyon ye, men. Epi tou gade fòk li gen ti maza. Mezanmi, e tekelize men, yo, sa k pase men, sa k pa, oh. Yo baz, respè pou ou. Yo, vin pale mwen, men. Ah, m pa ka pale ansanm avè w, frè. Non, vin, oh, a mwen, men. A m se Blomi, men. Bon, ou konnen sa pa ka rete ankò non. Men cheri, e sa m ap tann nan men w la? Ok, ou vle pou m ansanm avè w? Ou ansanm avè m ou kite m. Cheri, wè non, m pa dakò, dakò sa konsa. Oh, a cheri, w ap ban m yon bèl ti dakò, ti dakò fè kè m. Ti bagay, wè fò pou m dakò tankou yon dlo glase lè l desann anndan m pou l bay dijere byen. Ban m yon bèl ti dakò. M dakò. Cheri, non. Tan sa pa dakò sa yo pa fèt konsa. Bon, bèl dakò. M dakò pou mache nan sanm. Kòman w vle pou m di w dakò la? W ap, oh, an talè konsa. Oh, cheri, m di w sa, m pa fè disizyon a mennaj mwen non, se tou, depi n renmen se tout afè n fèt solo. Konsa se m konprann sa w vle di a, e si pandan se nan mennaj mwen ap pase epi pral. Ki bagay, ou te dakò avè m, nou pa amisye ankò non, epav sa ki te pale ankò. Ou konprann yon bagay, m pa di, m ap, ok, m ap jere sa. W ap jere sa. Men nan sans m vle kite ansanm avè l la, fò w ta kite m kite ansanm avè l la, se sa. M pa pral annik parèt bouch ou pou m kite ansanm avè l. Ok cheri, m konte sou relasyon nou pa dwe gen de moun ladann non. M la lontan wi. M ap jere sa. Wi, m jere sa. Men cheri, jan m di w la, fò w ban m prèv ke w renmen m cheri, ti bagay, ti bagay serye. Ay di pa renmen jan m di m renmen w, jan m di w dakò a. Non, m pa nan mande w cheri, w ap ban m yon dakò, ban m yon dakò serye cheri. M dakò pou m ansanm avè w. Tenten mesye men nou soud nan zòrèy. Kòman si m soud la? Ou pa oh ou pa ka ou pa ka ou pa ka w ap bo m nòmalman w ap bo m w ap bo m. Ayayay. Are you all my personal dreams? Pati la. Ah, ou kwè ou bon te di w t ap kite avè l cheri. Oh, menm si m te di w m ap kite ansanm avè l, li pa nan kondisyon sa. Ha medam. Ann gade byen. Gen de gason, pou jan yo pèsistan nan kò w, pou jan yo la y ap anmède w, alafen, ou blije dakò jis pou w ka pran yon souf ansanm avèk yo. Men epoutan, Jessica li menm, li dakò asepte se vre, men l asepte nan yon move moman. Are you all my personal dreams? Salut. Kòman w ye? Gen ki w ap mande m kòman m ye menn? Bon poukisa m pa mande w kòman w ye? M pa renmen sa avè w non, jis pou jis sa m ap pale ansanm avèk yon moun ou gentan pran sa dwòl. Ah bon? Sa se pale l te ye? Kisa l te ye? Ou pale senp. Kòman w pale senp? Ou jis t ap pale a yon moun. So, ay agiman sa ou chache met nan tèt ou pandan w nan wout la pou vin ban mwen, pa vre? Kòman pou kisa la? Ay di sa w ka di menm? E pa sa m ka di boo, e sa l ye. Sa w di a, sa w ap di m nan e pa sa l ye boo. Ah bon? Dayè ou jis wè m ap pale ansanm avèk. W ap egare m. Ok, si e mwen ki te wè w t ap pale ansanm avèk yon moun, e konsa m t ap reyaji ansanm avè w? Gade m nan je w, chwazi ban m manti. Non, ban m di w, gade m byen. Ou panse ou ka kaka m? Nan stad depi m jwenn ou kanpe an la, ou te jis ap pale. Ki jan de pawòl pawòl sa ye la menm? Anh di e konsa ou ka pale avè m? Ma chère, ou konn sa k pase? So, m pa konnen sa w t ap fè avè l la, m pa konn kisa l ye pou ou, m pa konn. So, si w gen dwa chwazi fè m sa jodi an, se paske ou twouve nan li moun pa w la. So, m pa konnen. Ban m, yon ti jan ban m lè a, yon ti jan cho. Ok, kwè sa w vle, panse sa w vle, di sa w vle. Dayè m pa ka fòse w. M panse m pral fòse w. Ou pa t ap janm ka fòse m. Ebyen bay vag. Vag. I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Ki bò w sòti ou vin la menm? Kiyès ou ye? Mesye, pa moun pa mal pou antrave nan peyi a. Bon, sa w genyen an, se konsène mennaj ou. Ou wè m kòmanse sou pat la. Tout moun konnen depi yon ti pwoblèm pou la e mennaj li ye, so ou gen dwa jis mete bagay sa nan tèt ou pou jis ta gen yon bagay konsa. Sa ka rive wi menn. Èske ou pa vin jwenn mennaj ou a yon lòt moun? Banm bagay la pi byen, banm bagay la pi byen. Bon, ou pa, bon, m pa konn, m pa konn pwoblèm ou. Èske m ka esplike w pwoblèm ou? Kòman ou fè konn tout, kòman ou fè konn tout sa w ap di yo? Men pwè sa e plon. Se pwè sa kamera te sou lè l te nan lye a. Monchè, depi yon bagay k ap pase nan zòn nan, m gentan konnen l, okouran. Men sa w ye nan zòn nan la menm? Ou pa tande pale de Wood? Tande pale de yon sèten Wood k ap bay pwoblèm men. E ou k Wood la? Li pa bay pwoblèm. E ou k Wood la? E mwen k Wood la. Bon, okontrè, gon yon ti dam ki t ap bay yon vakabon pwoblèm, fè l avèg. Pa nan rans non, frè. E gwo bagay. La, solisyon nan men w. Si se te ou menm, sa w t ap fè? Ann pale.